Sa k ap fèt abòne m yo, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl pa w la, Love My Son Sport, kote ke w ap jwenn anpil bèl enfòmasyon sou jèn jwè k ap vini yo. Jodi a, nou vin pale w de yon jèn foutbolè ki rele Dembélé, k ap byen evolye nan moman. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen touswit, nou pral montre w kòman pou w abòne ak chanèl la. Nou tounen bak apre poz la. Vrè non l se Karamoko Cadet Dembélé. Li fèt nan kapital peyi Angletè ki se Lond. Tay li se 1 mèt 60, plas li se elye. Klèb aktyèl li se Celtic Football Club. Paran Dembélé fèt nan peyi Kot Divwa e yo te demenaje, yo t ale nan peyi Ekòs, lè sa Dembélé te gen 1 an sèlman. Se pou youn nan rezon ki fè Dembélé pote koulè ekip Ekòs la. Dembélé gen posiblite pou l jwe pou 3 seleksyon, Angletè, Ekòs, Kot Divwa. 19 oktòb 2016, yo te rele Karamoko Dembélé nan seleksyon Ekòs la. Premye novanm 2016, li jwe premye match li antanke ranplasan, match la te fini 2 gòl patou anfas Peyi de Gal. Tout moun konnen Peyi de Gal se peyi Gareth Bale, pa bliye abòne, anpil enfòmasyon k ap vini. Peyi de Gal, peyi Gareth Bale. Aprè bèl pakou Karamoko Dembélé fè avèk ekip Ekòs la, li te deside jwe pou Angletè. 17 fevriye 2017, li jwe premye match li pou Angletè fas avèk La Bèljik nan kategori U15 la. 19 novanm 2018, Karamoko Dembélé tounen back again an favè ekip Ekòs la, kote ke li t al jwe yon match anfas Larisi, match la te fini 1 a 0 an favè ekip Ekòs la. 10 oktòb 2019, Karamoko Dembélé tounen tou fe tou flam nan ekip Angletè a, kote ke li jwe premye match li an favè Almay, match la te fini 3 gòl patou. Kèk jou aprè, Karamoko Dembélé pral make premye gòl li pou ekip Angletè a, se te anfas Espay, kote ke match la te fini 1 gòl patou, se te nan Pinatar Arena an Espay. Karamoko Dembélé fòme nan ekip Park Villa Football Club soti 2008 pou rive 2014, e an 2014 li ta pral jwenn ekip Celtic Football Club. 24 desanm 2018, Karamoko Cadet Dembélé siyen premye kontra pwofesyonèl li avèk ekip Celtic Football Club la, lè sa li te gen sèlman 15 an, yon kontra k ap fini jis an 2021. Mèsi a ou menm ki te pran tan w pran san w pou gade videyo a. Pa bliye, espas kòmantè a rezève pou w di nou de ki jwè ou ta renmen nou pale nan next videyo k ap vini. Pa bliye abòne ak chanèl la, pataje videyo, like, kòmante. Toujou envite yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne ak chanèl la. Ede nou kolabore ak chanèl la, ede nou grandi fanmi an. Konsa w ap jwenn anpil bèl enfòmasyon. W ap ankouraje nou pote enfòmasyon pou ou. Bye bye tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.